Bondye beni tout fanatik Maestro Yvens e fanatik show varyete. Jodi a nou antre lakay ou avèk yon lòt bagay, yon lòt fason, yon lòt modèl. Jodi a nou kapab wè m pa Maestro Yvens, jodi a m se Pastè Yvens. Jan ke nou ka wè l la, jodi a nou prezante nan show varyete e avèk yon gwo bout tonton e m kapab di pastè osinon gwo bout tonton atis sa se te jwe feyton avè nou yon lè m sonje wi, pa vre? Ya, li te jwe feyton ansanm avè nou. Ya, jan nou kapab wè a, E nou wè Lovely ki dèyè kamera a k ap fè yon ti konvèsasyon ansanm avèk pastè a. E nou pral pran yon ti poz epi aprè poz n ap tounen nou pral wè kisa Lovely ap di avèk pastè a. Bonswa tout fanatik, kòman nou ye? Nou deja konnen ki se aktris Lovely, ki se aktris Paola. Bon, nou pap fè anpil pale anpil, so nou gen yon gwo bout tonton ansanm avèk nou la. Bon, sipriz mes amours, ann nou swiv avèm. Bonswa sèvitè, Bondye beniw, kòman w santiw? Trè byen bonswa e mwen salye w nan non Senyè Jezi Kris. Avè Jezi mwen sipè byen e pli ke venkè. Mwen kontan sa. Bon, kijan w te santiw lè yo te fè apèl avè ou menm? Mwen te santi m se te yon onè pou mwen. M te santi m trè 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 byen. Paske se sa ke n ap chèche, e lè nou twouve frè e sè nou ansanm pou nou ka pataje e dyalòg nou ansanm. Se trè byen. M santi m byen anpil. Ok. Pou le moman kounye a, pandan w chita la, kijan w santi w menm? Bon, finalman, yon fwa m te deja te santi m byen, e m t ap tann jou a, e m pase rès tout jounen, rès jounen paske m te ka di, se show a m ap bat, m menm fè rèv show a. M menm fè rèv show a, donk sètadi m vle di w, e mwen vrèman santi m byen, paske m twouve m la, e nan show a la. Se byen, mwen kontan sa. E ou kapab di, mwen twouve w vrèman cute, ou kapab di m pou konbyen Non Bondye beni. Kòb oubyen lajan ke ou abiye w la? Oh finalman m ta di w nou pap fè djòlè paske la parole de Dieu di nou nou pa ka fè djòlè e paske di pa gen okenn tapajè kap antre nan wayòm syèl la nou vrèman e mete sa nan yon ti jan e pi strik alò finalman m ta di w mwen pantalon sa m pa sonje konbyen m achte petèt nan 1300 pèso wi sa petèt mont mwen ki ka pi chè la sèlman pa egzanp mont mwen avèk telefòn mwen ki pi chè sou mwen la. Ak soulye m. Sa vle di w abiye trè chè. Trè bon. Gras a Dye, ou konnen depi w anba Kris la, e nan Matye 6, 33, li di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et tout rès bagay yo va vini kòm degi. Men yon fwa ke m te gen Kris, mwen toujou prè ak tout bagay. Ou konprann? Se konsa mwen gade bagay ap vin sou mwen. Ok, mwen kontan sa. E bon sèvitè, e èske ou gen madanm, pitit, tout sa? Bon, e wi mwen marye, mwen gen madanm, e men poko gen pitit. Men sa pa afekte nou jiska prezan paske se la volonte de Dieu. Ya. Mwen m panse se yon ti jèn bay ki vin nan show a la kote mwen vin. Mwen m panse m fin bon ke m ka tou kenbe w la a, m panse bagay la. Pase la m vin tande yon lòt nouvèl. Non men sorry, wi vrèman sorry pou ou men Ou konnen, paw la la, lap vini, se dat moun pran devan. Ah wi. Mal ouvri wout pou ou, pa gen pwoblèm non la. Mèsi, mèsi, mwen kontan sa. So, mwen te kontan fè ti bout pale sa ansanm avè w paske se pòt m t ap louvri chemen an. So, mwen te kontan ansanm avè w. Ou se Jean Baptiste an feminen. Ah wi, mwen se Jean Baptiste. So, mwen te kontan ansanm avè w, mwen te kontan ke ou te vini nan show la, sa fè m plezi anpil. Mèsi. Mèsi tou pou bèl akèy sa. Bon, m santi m vrèman plis ke kontan e pou m kapab wè yon bèl jèn konsa k ap fè jan de bèl ti travay konsa. E vwala m santi ke e se yon bèl bagay paske gen jèn tankou w ki pa twouve w nan milye sa yo ki te kapab, li gen opòtinite pou l fè l. Men olye l fè l, li chwazi fè yon lòt bagay ki dezagreyab. M swete w kouraj, kenbe la e plis fikse zye w sou Dye epi chèche nan liv tou. Epi etidye met nan tèt la pou kapab gen plis paske ojoulejour mond la plis avanse e konsa tou teknoloji ap plis avanse e bezwen moun ki gen plis konesans. Ke Bondye baw plis konesans. Mèsi. Bon so fanatik yo mwen te kontan ansanm avèk nou e mwen te kontan ansanm avèk sèvitè la so se pòt mwen tap louvri bagay la pat pou mwen m paka pran tout bagay moun yo so pa bliye map pase ansanm avèk maestro Yvens se baw. Ok mes amours, jan ke m sot di la, nou tounen aprè poz la, kounye a la nou vini avèk pastè a ki se. pastè m pa konnen. Li se pastè m pa konnen, jodi a se pastè sa ki pral di kiyès li ye, ki kote l sòti. Men avan menm pastè a pale de li menm, m t ap renmen pou m salye pastè a. Pastè, bonswa. Bonswa frè mwen. Kòman w ye? Trè trè byen gras a Dye. Ok, kòman w santi w pandan ke w nan show varyete jounen jodi a la? Bon, finalman mwen plis ke kontan paske se yon plezi pou mwen pou m kapab pataje petèt kèlke ide, ideyoloji nou ansanm paske nan domèn yo li vrèman enpòtan lè nou pataje ide yo ansanm pou nou kapab plis grandi. Ok pastè, ok bon anvan ke nou kontinye avèk kesyon ke nou gen pou pastè, paske jodi a ou chaje kesyon pastè, ou pil kesyon. Nou espere ke avèk Sentespri de Dye nou reponn le mye ke nou kapab reponn. Ok, pa gen pwoblèm pastè, men kounya la m vle ke ou di fanatik yo kiyès, ki pastè ki chita anfas mwen la, e ki pastè y ap gade nan show varyete jodi a la, kounya la m sèvi mikwo a, pale moun yo kiyès ou ye nan show varyete jodi a. Ok, dakò. E finalman mwen di tout fanatik e show sa yon gran bonswa. E se yon gran plezi pou mwen pou aswè a pou m kapab di nou petèt kèk bagay de mwen menm. E mwen santi m kontan anpil paske e sèvitè a vrèman ekri m e envite mwen. Se yon plezi pou mwen anpil jodi a. Alò e finalman, non pa mwen se Oberson Bellevue e m gon ti sinon depi m piti yo rele m konsa e Billy. Billy, oh Billy. Donk finalman m ka byen di w tou e non sa te kòmanse depi tèlman m te piti lè m te piti yo te rele m Ti Dili. Ti Dili. Donk lè m kòmanse grandi bon m kòmanse ap m al lavil m soti Finalman mwen se orijin mwen se Sen Michèl de Atalay. E mwen grandi Kap Ayisyen Konasa. Ou konprann e mwen gen fanmi mwen tou Dondon, mwen fè te katye mwen gen te gen plizyè demè. M grandi nan plizyè demè. Men e lè m vin kòmanse ap grandi mwen chanje non an, m di m pa ka rele Ti Dili. Men mwen dwe rele Billy. Billy. Sa vle di ou retire ti a. Men se kòmsi mwen se yon ti bonhomme la toujou. Non, jiska prezan ou kapab wè m fizikman m se yon ti, men enteryèman m se yon gran. Ou se yon gran, ok, se sa. Anfen, anfen. Mwen se yon nèg ki toujou kwè nan tèt mwen yon fason ke m gran anpil paske se pa fizik la k fè moun, men se sa k anndan w lan ki moun. Ou konprann? Sa w pa ka wè a, li plis ke sa w ke ou wè a. Ou konprann? Ok, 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 bon. Nou byen kontan, nou tande jan ke pastè a sot prezante li, li se Bellevue Robertson. Mwen menm m pa t konn non sa non, mwen m te plis konnen Billy a. Wi, anpil moun te plis konnen Billy a, bon, piske se Robertson Bellevue, se yon plezi pou nou gen w nan show varyete jodi a. E bon, nou pral pati avèk kesyon nou gen pou ou, paske nou gen anpil kesyon nan djakout nou pou ou. Ok. E premye kesyon ke nou genyen pou pastè Robertson. Wi. E Oparavan m te konnen w sou non Billy, ou te kwè w pastè. Men aprè lè m vin tande ou se yon pastè. E men kisa k pouse w ale nan pastè jis jounen jodi a ou se yon pastè? Bon, finalman, pastè pa yon pwofesyon. Ok. Pastè e te kapab di pa yon yon bagay ou jisteman leve konsa epi ou di ou pral pastè. Ditou, ditou, ditou. Ok. E m swete ke mwen mache nan legliz evan e minis de Jezi Kris, dirije pa pastè Honoré Frandy, e pa bò isi an Repiblik Dominikèn. Men depi an Ayiti mwen te mache nan legliz La Foi Apostolique, dirije pa pastè e Jean Eddy. E epi se 2 pastè, se René Amici. Alò nou twouve nou pa bò isi, m panse ke depi lè nou antre isi, sa pral depan jan ke jan lavi a te kòmanse avèk nou, gen de fason ke nou te tonbe, men depi depi Bondye te gentan gen plan pou ou menm, menm lè w nan fatra, Dye konnen w kanmenm, y ap pran w, y ap pran w kanmenm paske w gen valè devan Dye. Paske misyon ke l rele w pou fè a, menm si w ta vire w kite l, l ap rele w pou l pran w kanmenm. Si nou ka sonje istwa Jonas tou, konprann, Jonas Dye te voye l a Niniv, donk li pa t vle ale, epi nòmalman li te pran e kannòt pou l t al Tasi, vwala Dye nòmalman te egzije l pou l te ale e al Niniv al preche. Donk finalman, e. An nan, lè nou pale de pastè, donk mwen menm finalman m te kab di w lè, lè Dye ban m, e, ban m apèl la, e m di se pa vrè. Pou mwen menm m di se pa vrè. Men ou pa ka nòmalman demanti Bondye. Ou pa ka demanti Bondye. E lè m fin fè yon revelasyon sou konsa, epi vwala, aprè yon semèn, e vwala, epi pastè m rele m. Li di, mwen bezwen Fort Benson. M di, se vre, men pa gen pwoblèm. E vwala, li, nou di n ap rankontre, epi lè nou rankontre, li di, monchè, mwen gen depi lontan, pa tout mesaj ke m konn w ap pote, e fason atitid ou, ou menm s on nèg ki gen katè pou yon pastè. Ok. Epi vwala, mwen menm s on nèg ki aksantye anpil sou liv e 1 Timote e 2 Timote e Tit, paske 2 liv sa yo nan labib se liv de pas dè pastè pou ka fòme pastè, se yon liv ke m renmen anpil, anpil, anpil. Donk finalman, epi lè li di m sa, m di bwè, m pa wè, m pa wè non pastè, paske mwen pèsonèlman m pa renmen l, m toujou renmen lè yo rele m frè, paske aktyèlman la nan moman sa la ke anpil nèg pran pastè sa kòm yon biznis, Donk kòm yon pon pou yo pase, e mwen menm pa ta vle ke nòmalman non m e pase pou konsa. Paske Dye, nou pa ka itilize itilize Bondye tankou yon timoun. Paske Dye granmoun, li fè sa l vle, gen bagay, ou pa ka nòmalman e fè yon seri de bagay ki pa nan volonte Bondye konsa. Donk finalman, ke se la volonte de Dye, e vwala li, aprè yon ane, epi vwala, e legliz la vrèman te vin mete tèt ansanm, yo priye, kèlko epi pastè di, Monchè, tèl lè, tèl lè, e n ap, y ap gen yon òdonasyon. Men yo pa t janm di m ke mwen m t ap nan òdonasyon an. E se konsa, nan menm jou òdonasyon an, lè y kòmanse rele moun, epi vwala, li rele m, m pa t janm konnen. Ok, ok. M oblije m asepte li, mwen di se Dye k rele mwen. M asepte kounye a m ap priye pou m wè èske se yon vrè, e m te ka di, e yon bèje ke m ye. E m swete ke Bondye ban m mesaj bèje, paske aktyèlman nan moman w la, ou pa ka fin idantifye ki sa k pastè, sa ki apot, sa ki evanjelis, ou konprann, sa ki doktè, paske nan ministè a dwe genyen 5 don ministeryèl, selon Efezyen 4 le vèsè 11, ou konprann. Donk finalman fòk ke gen 5 don ministeryèl sa yo pou legliz la kapab byen pèfòme. Ok. Ou konprann? Ok, se byen, bon, m tande tout sa w di yo, bon. Ok, pa gen pwoblèm, n ap kontinye avèk kesyon yo. Sa va, pa gen pwoblèm. Dezyèm kesyon m gen pou ou, pastè, èske li nesesè osinon yon obligasyon pou yon moun ale nan teyoloji pou jis pou pastè? Bon, si m kapab gen yon asanble m ap dirije, m t ap sijere tout moun nan asanble a etidye teyoloji. Teyoloji ki sa l ye? Se lasyans ki etidye Dye. Men pa gen pèsonn ki ka etidye Dye paske Dye se yon nèg ki san fen, san limit. Le lion. Donk, e, yn fwa ke w pa ka konnen fini, finalite de Dye, paske Dye est etènèl. Donk, se yon gran nesesè obligasyon pou tout moun ki asepte Kris ta dwe etidye tewoloji. Poukisa? Lè w etidye tewoloji, ou vin konnen Bondye pi plis, e tout tan w ap konnen Bondye pi plis, ou vin plis enb, ou vin plis renmen Bondye. Men tout tan w pa konnen kiyès ki Bondye a, ou pa, menm lè w ap di w ap adore, w ap leve, yo di w leve men w anlè, yo di w fè tèl bagay, yo di w, ou vin jis pa ka konprann wòl ou. Men lè ke ou etidye tewoloji a, li vrèman bon pou kretyen, pou kapab pou nanm ou, pou relasyon w avèk Dye. Paske ou pa kab sèvi yon moun ou pa konnen. Konprann? Lè w konnen moun nan, monchè, li vin pi mye pou ou. Ok, sa vle di fò m konprann pou yon pastè ou dwe, se ke ou dwe etidye tewoloji, sa vle di jis pou konnen. Ok, sètadi m pa fin di w ke al etidye tewoloji pou w pastè non. Ah, ok. Men m vle di w ke tout moun an jeneral ki asepte Kris ta sipoze etidye tewoloji. Ah, ok. Men kounye la, si Dye rele yon moun ki potko etidye tewoloji kèlkonk, nan asanble a ke kò a fè timoun moun li ta ye a, epi Dye rele l, li mete men sou li, epi, donk, li te nesesè, apre ke Dye fin rele w, pou w ale nan yon lye ou ke kote gran ansyen, petèt ap esplike, ap ba w, paske Bib ki nan men w, nou kapab di, Louis Segond oubyen liv kreyòl, Bib kreyòl la ki nan men w lan, sa pa anyen la, devan bagay ou ta dwe konnen de Bondye. Sa yon ti ouvraj. Pou mwen menm m kapab di w, sa pa Bib. Li jisteman yon ouvraj pou kapab li. Paske Bib la, chak grenn vèsè, m ta ka di, chak grenn liv nan Labib kapab fè yon Bib. Ok. Ou konprann? Paske si w ta fè yon Bib, ou pa t ap ka pote l. Pou tèlman gen bagay de Bondye ou ta ka aprann. Pa egzanp, si w ta wè e tout travay ke Kris fè sou tè a, ou ta wè, ou va di, a men, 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 men ti mirak, men mirak Bondye Jezi te fè, men mirak Jezi te fè. E poutan gen plis mirak ke Kris te fè ki pa menm ekri nan Labib. Ok, ok. Donk finalman, lè moun nan nòmalman Dye renmen l, epi vwala pou pastè, li sipoze vrèman li ta dwe al etidye plis, mete plis konesans sou li. Ok. Mete plis konesans sou li, paske w ap wè tout moun Bondye rele yo, li voye yo al al pran ansèyman. Li rele David, avan ke David al wa, li fè l pase 17 an nan palè wayal ansanm avèk Sayil pou nòmalman rive vin wa. Ok. Li rele Moyiz, Li ansenye Moyiz. Ou konprann? Avan menm. Li rele Pyè, wè disip yo, avan menm ke l voye yo, li ansenye yo avan. Ou konprann? Ok. Avan menm ke ansenye, avan menm li voye yo, li fè twazan ap ansenye yo, epi se lè li di, al fè, al fè yon esèyman pou mwen. Pandan yo fè yon esèyman, yo vini avèk 70. Ok. Ou konprann? Ok mes amours, jan ke nou wè a, nou wè pastè a byen pase la, m pa konnen jiska mentnan, bon m wè l ap fè distribye jiska mentnan, e pou nou ka kontinye avèk kesyon yo, nou pral pran yon ti poz epi n ap tounen apre poz. Mèsi. Ok mes amours, nou tounen aprè poz la pou nou kapab kontinye avèk kesyon pastè a paske jan ke m di nou an m chaje kesyon nan djakout mwen pou pastè a. M pa konnen si pastè a ap ka kouri oubyen si l ap rete. Pastè, nou kontinye avèk kesyon yo. Aprè poz la, kesyon m gen pou ou la, èske l posib pou yon pastè osinon, non bon, m pa di pastè, yon kretyen e ale de fin marye ak madanm li oubyen mari l epi pou l ale nan kòman jan yo konn di bagay la nan. La lune de miel? Non non, pa nan lune de miel non. Lè y arive y divòse, ki kote y ale a? Oh ok, y ale nan nan y al nan leta. Nan leta ok, y ale nan leta epi yo jis siyen yon papye, sa vle di yo pran jij, yo divòse. Sa vle di byen pa m, nou separe, ou gen pa w, m gen pa m, epi nou pa ansanm. Èske l posib pou yon kretyen fè sa? Donk, finalman, e pou nou kapab reponn ou trè klè e pi kout, non. Dye pa rekonèt divòs. Paske nan nan Jenèz, li di sa, li di ke sa ke m mare ansanm, m ini ansanm, pèsòn pa ka separe l. Donk, yon moun ki ta rive separe li, donk, li gen chatiman ke l ap jwenn. E Jezi Kris kont sa tou. Li di non, pa gen, pa dwe, moun pa dwe divòse. Sof ke si petèt gason an ta jwenn fi a nan enfidelite. Oubyen fi a ta jwenn gason an nan enfidelite. Pa egzanp, nan stil de enfidelite m vle di w, ap koz yon adiltè fizik. Y ap koz komèt yon adiltè fizik. La, sa pral depan lafwa moun nan, sa pral depan lanmou moun nan, sa pral depan jan l te konprann moun nan, mari l, oubyen madanm ni, oubyen petèt si l jije l an li menm, èske tò a pa vyen de li menm, oubyen tò a pa soti nan li menm petèt, e li pral jije sa konsa. Men se pa tout moun ki ka sipòte l konsa. Paske dèfwa, yo toujou di w, se lè w nan sitiyasyon an, w ap kapab nòmalman konnen sa pou w fè lè sitiyasyon an vini. Donk, finalman, Labib pa dakò sa k rele divòs la. Yon moun ki nan divòs, nou pa di w ou nan lanfè non, men definitivman, Dye vire do ba ou. Paske w divòse, ou kont la lwa de Dye. Ou kont, m ta ka di, e sa Bondye met ini ansanm. Sa, Dye pa dakò ditou, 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 ditou. Se nan rezon ke, avan menm yon moun marye, li ta sipoze pase nan yon lekòl konjigal pou ta konnen ki kòman yon fwaye fonksyone e kòman sa fonksyone. E avan ke moun nan marye tou, li dwe chache konnen mesye a e mesye a chache konnen de fi a. Paske trè souvan, lè e lè ou tande vwala, lè ou tande e divòs yo fèt, se kèk ti bagay e petèt defo mari a genyen ke dam nan pa t janm konnen e kèk ti defo petèt tou fi a te genyen epi mari a pa t janm konnen. E ti defo ki te trè senp avan menm ke yo marye, yo te kapab ranje sa. Men yon fwa ke pa t genyen ti aranjman sa, men sa rive vin la. Men avan tou, se yon rezon pou sa pa komèt, ebyen, ou dwe nòmalman priye, mande Bondye. Men, divòs la, Dye pa konnen l. Se pa konnen l. Pa dakò. Waw. Ok, se trè bèl repons. M dakò ak repons lan w bay la. Wi. E, pa gen pwoblèm, n ap kontinye. Se pastè Kenbo. Wi o non. Kenbo, m ap poze kesyon, wi. Non, sa li anndan nou full. Anndan nou full. Anndan nou full. Sa li. Mwen renmen, m renmen sa, pa gen pwoblèm. E n ap pouse kesyon. Gras a Dye. Men anvan nou poze lòt kesyon, m ap salye KLM ki dèyè kamera a, k ap ban m sèvis. KLM a Malpis, m salye w. Mwen salye w tou, mwen salye w tou, maestro. Staff Fim Lakay, m salye w, e nan non Jezi gen tout pouvwa. Mwen salye w tou. Ok, n ap kontinye, pastè. Kesyon m gen pou w ankò, pastè. E ou se yon pastè, pa vre? Pandan ke ou se yon pastè, m toujou souvan tande w di yon kretyen pa dwe gade yon fi a lanvi. Sa, kòman, lanvi menm? Wi. Lanvi, sa vle di, pa egzanp, m ka wè yon fi pase la, selon jan l pase a. Epi m jis gade l epi yon bagay monte nan tèt mwen, sa vle di, la ou deja peche. Pa vre? Ou fèt yon adiltè. Ahan. Èske pandan menm ou se yon pastè, èske sa poko rive w tou, ou jis wè yon fi pase konsa, nan yon jan pou l pa pase devan w, yon ide monte nan tèt ou? Monchè, finalman, m ap di w trè byen frè mwen, ou wè tout tan ke w nan kò sa, w ap ka rive fè anpil vye bagay kont Lespri de Dye. E pou sèt rezon ke, e Jezi Kris di sa nan 1 Jan 2, li di, si tout fwa pitit mwen an ta tonbe nan peche, e mwen la m ap entèsede pou li. Ou konprann? M ap entèsede pou li. Donk sa sa vle di pa la? Gen moun ki souvan wè sèlman adiltè a, men li pa wè nan ipokrizi, li pa wè nan ògèy, li pa wè nan yon jalouzi. Tout sa yo se menm bagay. Peche plis peche est égal à peche. Peche, ok. Kèlkeswa jan sa ye a, se peche ke l ye. Se yon rezon nan nenpòt ti defo w wè lakay ou ki pa de, ki pa, ki pa dakò ak Dye, ou dwe degaje w pou w chanje sèlman. Ok. Ou konprann? Donk finalman, e sa a, e pou nou kapab di w, e wi, kòman m ap di w, e pa paske sa pase kotidyènman, e chak tanzantan, non. Paske n ap goumen avèk kò a. N ap goumen avèk kò a. Nou nan konba. Paske nou pa ka, e verite fòk nou pale l. Fòk nou pale verite. Verite a klè. Ou konprann? Mwen se yon lòm. Yon, paske m ka byen di w, gason an sedwi atravè sa ke l wè. Ya, se sa. Fi a sedwi atravè sa ke l tande. Ou konprann? Ya. Donk finalman, ou pap janm bouke wè ou menm antanke gason tout tan ke w nan mond sa. Ke w nan mond lan. Tout tan e lespri chanèlite sa nan ou, ou pap pa, ou pap pa, ou pap pa janm tante. Ou konprann? Ok. Se sèlman veye pou pa tonbe anba tantasyon an. Frè kon di sa. Lechèk la se pa pa faksyon. Kon di sa, Fadè, lè m ap fè yon dyalòg la, yon patnè pa m. E Men patnè a la wi, li toujou la. Li pa li pa ti kesyon an konn ki patnè. Efektivman. Kòm gen moun ki di konsa, li la, se sèl yon avèg ki konnen gen chans ka moute nan syèl la. Èske sa se yon Èske sa se yon bagay ki verite? Monchè, se pa sa sèl, e pa sèl, e pa sèl sa, e pa sa ki definitif. Paske Labib pa di nou se sèlman yon avèg. Yon avèg. Labib di nou, Tout moun ki kwè nan Senyè Jezi Kris, ki asepte l kòm Sovè pèsonèl li, li ap gen lavi. E tout moun ki konfese peche li avèk bouch li, nan Women 10, li di sa, li ap gen lavi ki p ap janm fini an. E Jezi Kris di konsa, Mwen bay lavi, lavi ke m bay la, pèsonn moun pa ka retire l nan men m. Alò imajine w, si w ta fin gen lavi etènèl, kiyès k ka retire nan men w ankò la? Alò m pa ka vle di se avè se de je m pou m pete, pou akoz de bagay k ap pase nan mond lan. Non, se pa paj moun nan k ap pale. Sètadi ke wi, w ap toujou, w ap toujou fè se de bagay ki pa nan volonte Bondye, men imedyatman ou dwe mande Bondye padon. Se nan rezon dekwa avan w kouche, ou dwe toujou ap mande Bondye padon pou sa ke w fè. Menm lè w te pase jounen an pou kont ou anndan kay la, ou peche. Nan lespri ou peche. Gen de bagay ou panse ki pa vle de Dye, ki pa dakò avèk volonte de Dye, ou dwe mande Bondye padon pou sa. Ou konprann? Paske m sonje nan Jòb, Jòb, e chak nesans, mwen kwè nan chak nesans pitit li yo, fèt nesans pitit li yo, epi li renmen fè gwo sakrifis pou l ofri bay Senyè a, epi pou l di, pou l mande padon pou peche e timoun yo ta fè, si yo, si yo ta fè yon peche, Si yo ta fè yon peche. Menm nan panse, epi, epi Jòb menm li, li nòmalman fè yon ofrann bay Bondye pou Bondye ka padone yo. Donk finalman, E ou ka souvan wè l, ou ka souvan wè l, men se pou ap mande èd Sentespri de Dye, fòs Sentespri de Dye pou kapab nòmalman kont lachè sa, kont li. Konprann? Paske se lespri ki vivifye, lachè ne sè ryen. Sètadi lachè a pa konn anyen, se lespri a pou domine. Konprann? Pou n kontinye, pastè, kesyon pi rèd, si m te di w sa. Degaje w, chache kesyon, chache kesyon, mete w klè. Non, m pa nan chache kesyon, kesyon yo la, m gen kesyon. Kesyon m gen pou ou, pou nou kontinye. Èske, paske, anvan m poze kesyon, ban m fè yon ti pale de sa anvan. M souvan tande gen moun ki toujou di yon kretyen, pa egzanp, pa dwe bay madanm li oubyen mari l filim. Filim ou feeling? Feeling. Feeling. Feeling, yeah. Mwen chak feeling. Jès, wi. Ou konprann? Sa vle di, èske sa pa nesesè oubyen èske li nesesè vrèman, pa egzanp, pou m gen madanm mwen, e chak jou li ta dwe ap file m? Efektivman. Oubyen mwen m ap file l? Efektivman. Men poukisa gen moun ki souvan di, depi w se kretyen, ou pa dwe nan bagay sa yo? Sa di bagay sa? Labib ki di l byen? Bon, m pa konnen, m pa nan Labib non, men se pa Labib ki di w yon bagay, ou pa dwe, menm si pil moun pale, men depi se pa la, depi pa baze l sou Labib, se yon bagay, se yon van k ap vante. Sa vle di se moun k ap pale. Moun k ap pale. Paske. Wè, paske, imajine w, si n al nan Kantik dè kantik, li montre w kòman pou koze ak fi, li montre w kòman pou karese fi a, li montre w kòman pou nòmalman e viv avèk madanm ou. Ok. M pa ta bezwen di w. Ok. Nan Efezyen 4, nan Efezyen tou li di sa. Ok. Ou konprann? Nan 1 Korentyen li di sa. Korentyen 7. Gade li di ke fòk ke nou renmen madanm nou menm jan nou renmen pwòp tèt pa nou. Pwòp tèt pa nou, yeah. Èske chak jou nòmalman ou pa benyen? Wi, ou benyen. Ou pa bwose dan? Ou bwose dan. Ou pa pran swen kò ou? Tout sa. Ou pa abiye kò ou? Yeah. Ebyen se de menm tou, menm jan ou renmen kò a, ou pa vle pou kò a sal, se de menm tou pou kapab pran swen madanm nan, pou madanm nan toujou fre. E konsa tou, madanm nan tou kapab pran swen ou tou pou toujou fre. Se yon danje li ye sèvitè. E se sa k konn kòmèt divòs la dèfwa. Ya, men se la m toujou souvan vin avè w paske m souvan jwenn anpil kretyen toujou nan pwoblèm sa. Pwoblèm, m kapab di fwaye. Lè m jwenn fwaye a dèfwa, e moun nan depi li mèt, bon, m kapab di gen fi. M ap pran egzanp la sou fi yo premyeman. Dèfwa yo te deyò a, depi yo vin konvèti, yo di bon, piske Labib di depi w konvèti ou se yon nouvo moun, sa vle di si lè l potkò kretyen e kretyèn, li te konn pa egzanp nan kay la avèk mari l, met ti bout pantalon, met yon ti bikini, bagay sa yo, sa vle di depi l vin konvèti, li toujou gon gran wòb, yon gwo manman, li tèt mare tout jounen, bagay sa yo. Sa vle di kòmsi nèg la pa ka pale, li ta fè l ap rive a fè Jezi. Wi Jezi. Èske, èske, èske m souvan jwenn sa, anndan fwaye kretyen yo toujou souvan gen pwoblèm e ke moun ki nan mond lan. Èske se menm pwoblèm sa ki koz oubyen èske, ban m yon ti esplikasyon de sa menm anvan, paske m ta renmen konnen. Ban m yon ti kras istwa tou piti. Ou wè yon pwostitye, yo plase nan lavi se yon eleman ki gen anpil lespri. Ok. Sètadi ke li konn tout fason pou l rale yon gason. Ok. Li konn tout fason pou nòmalman pou l viv ak nenpòt tip de gason. Ebyen se gason an tou li menm, se sa l bezwen. Li bezwen feeling nan men madanm li, li bezwen lanmou nan men madanm li. E gason, fi a tou bezwen sa lakay li. Se sa yo di ba yo resipwòk. Sa w kapab fè pou madanm nan, madanm nan dwe fè l pou ou. Sa madanm nan ka fè pou ou, ou dwe bat pou fè l pou li tou. Pou nou kapab viv ansanm. Si nou pale de an palan de abiyiman nan abiy nan anndan kay la, se yon bagay ki trè nesesè, trè trè nesesè. Kretyen yo pran nòt wi. Ou konprann? Trè trè nesesè. Gen, ou menm ki marye ta dwe gen rad anndan e rad pou deyò. Pou deyò. E trè souvan, gen, sitou nan fanmi ayisyèn yo konsa, lè moun nan fin marye, li toujou pran konbyen frè oubyen sè oubyen kouzin mete anndan kay la, men sa rann ke nòmalman e enpeche e feeling madanm nan e feeling gason an fèt. Wi, se ok. Epi sa nòmalman e gason tout jounen yap soti nan lari yap wè lòt bagay, ou konprann, lespri a, e nèg la toujou jèn gason. Wi. Tout san toujou sou li. Fi a toujou jèn, tout san toujou sou li, e vwala ap pran anpil feeling deyò. Imajine si l pa wè bèl ti jès li ankò, poukisa? Ou te ka renmen madanm ou, ou te, lè w te premye wè madanm ou, sou lari an, lè w te premye wè l la, se akoz yon ti bèl tèt jip ki te sou li, ki te fè ti dada l byen parèt, paske sa k fè m di w ti dada, paske m kwè ke la, imènman, e moun yo toujou, mantalite yo toujou plis fikse sou ti bagay sa. Ou konprann, sou ti pati bote sa. Wi, se sa, se sa. Ou konprann? Se yon ti, se fason moun nan t abiye. Waw, ou di, wouch! Sa byen pega, sa byen kole nan menm. Ok, sa byen frape. E vwala, ou fè tout, ou jwe tout manigèt ou, ou konprann, pou kapab ramne dam sa. Lè w vin genyen kounye la, sa k vin pase kounye la? Lè l vin anndan kay, paske se kretyen li ye kounye a, ou se kretyen, a bon, e se gwo jip, sou do pye, aprè l dòmi, met gwo manch rad, ou konprann, pantalon sou li pou l dòmi. Non monchè, sa k pral pase kounye a la ou menm? Nan sa w te kwè a, ou twonpe. E pa sa l gade yo kounye la, se de menm tou, se de menm tou lè ou rankontre madanm ou, lè nou vin nan kay ansanm, se pou lè ap pale avèk ki, ki sa k fè w plezi nan mwen? Kòman w santi w, kòman w ta vle e m ye pou ou? Lè nou youn nou ta dwa poze kesyon sa antre nou de a. Pou pa di nenpòt moman, nenpòt jan w ta ye anndan kay la, pou w deja menm si w wè pou n ta afekte oubyen ta santi mal, men ou menm ou deja konnen madanm ou byen konsa ansanm avèk ou, amèn. Paske ou dwe fè madanm ou plezi an premyèman, apre lòt moun ap vini kòm degi. Se sa, se sa. Premyèman se Bondye, dezyèmman se madanm ou, pa gen lòt bagay ankò. Mesaj sa rive pou tout kretyen an, kretyèn yo ki toujou souvan konnen ke depi w se kretyen ou pa ka, ou pa dwe gen lanmou lakay ou. Non monchè. Sa vle di se, m kapab di si ke ou chanje, lè w te deyò avèk ou vin andedan legliz, ou chanje, se konsa tou lanmou sa ta dwe manifeste nan moun. Lanmou dwe vin plis. Vin plis paske pou lòt moun ki deyò a kapab wè. Ou te toujou ap koze. Wi, koze. Ou te toujou ap koze, w ap di pawòl, w ap di powèm. Mwen avèk, w ap sot ou pral travay kite kèk ti lèt sou tab la. Ou pran mwen kite kèk ti cheri. Ok, kòm ou pa sware a, ti mesaj. Donk, ou pase jounen w ap chat avèk lòt moun, ou pa chat ak madanm ou, sa se yon fo li ye. Se divòs k ap vini devan. Sa se estrateji Satan rale vin avèk li pou nòmalman ki pou l divòse w devan, pi devan. Donk se yon bagay pou nou trè entèlijan, pou nou retire vye koutim sa a, vye tradisyonèl sa a nan tèt nou an, e pou nòmalman pou nou kapab vrèman avanse avèk mond, e m te ka di fwaye sa k devan nou an. Pou nou kapab pote yon bon fwaye devan Dye. Ok, nou di mèsi a pastè nou e ki t ap pote bon mesaj pou nou. Mwen menm, nan show a la, m jwenn anpil leson, m jwenn anpil mesaj. M pa konn menm fanatik k ap gade show sa, kisa w jwenn. Kalen Production, m pa konnen kisa w jwenn ki dèyè kamera a. Anpil love pou ou, anpil respè pou ou, mèzamou, jan ke nou toujou di l la. E nou konnen KLM Production, se li k ap bay tout sèvis nou wè k ap fèt andedan tout team lakay, nan domèn kamera, kòman, kameraman, nan domèn editasyon, pa neglije rele KLM Production, kèlkeswa kote w ye a pou l kapab rive sou ou. Epi nou pral pran yon ti poz, epi aprè poz n ap tounen pou twazyèm edisyon. Mèsi. Ok, jan nou wè a mes amours, nou fenk sot distrè nou la aprè poz la, nan ti poz la la, e nou retounen tou cho, tou bouke, e tou, tou, tou move. Pou n kontinye avèk kesyon yo, paske m te di w sa. M te di w sa, anpil kesyon. Ou nan cho varyete, mete w alèz, relax, sa vle di cho varyete, sa va, w ap jwenn kesyon. Sa va, se trè byen, trè byen. Mwen renmen cho a, se trè byen. Ok. Nan cho varyete jodi a la, aprè poz sa la, nou tounen pou nou kapab kontinye avèk kesyon yo. Kesyon m gen pou ou pastè, ou ka ban m yon ti diferan ki genyen antre yon moun ki ale legliz avèk yon moun ki kretyen? Ki diferans ki gen nan kesyon sa? Bon, diferans ki gen avèk yon moun ki kretyen e ak yon moun ki ale legliz, donk se De gran diferans, mwen ka di, yon diferans ki vrèman similè e ki pa, petèt nou kapab di tou nan de sans, ki pa menm tou, ditou. Paske, e, souvan, nou kapab di, pandan lè Jezi Kris te sou tè, li te genyen foul, te gen disip. Konprann? Te gen foul, te gen disip. Lè nou gade foul la, foul la li menm, e, tansyon foul la, karakteristik foul la se vin chèche mirak nan men Dye, nan men Jezi Kris, paske, paske yo konn yo te tande, yo tande pale de Jezi Kris, konn geri moun, konn fè mirak, ebyen vwala yo menm yo toujou vle wè mirak ke Kris la kapab fè. Konprann? E jiskaprezan sa toujou rete la. Paske dèfwa lè w tande yon lodyès yon kote la nan yon ti katye, ou wè plen moun. Pou moun parèt, Men se de moun k ap fè demonstrasyon sèlman. Ou konprann? Se pa tout. Gen moun se asiste y ap asiste. Men gen moun ki se pa sa ke y ap vin fè. Donk finalman nou kapab di w, moun ki kretyen an, se yon moun ki e abandone tèt li epi k swiv Kris la. Paske Kris di ke Si ou vle swiv mwen, ou dwe abandone tèt ou, abandone swa menm, le swa menm, bliye tèt ou, bliye pwofesyon ou, bliye ti non ou te ye, bliye sa w te ye, tout sa w ye, moun ou ye a, bliye epi swiv mwen. Pran kwa a, swiv mwen. Epi, ou kòmanse e swiv Kris. E lè w ale nan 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 Matye 22, vèsè 34 a kontinye, gen de gran e gen de gran nou kapab di w kòmandman ki ki pi gran. E nou kapab di w de kòmandman sa yo, li rezime tout 10 kòmandman an ansanm, on sèl. Li di premye kòmandman se renmen Dye avèk pwòp kè ou, tout kè ou, tout nanm ou, tout lespri ou. Konprann? Dezyèm kòmandman se renmen pwochen parèy ou menm jan w renmen pwòp tèt pa w la. Epi se la a ke w a jwenn lavi etènèl. Ou wè sa m mete la? Ya, m konprann. Donk, sètadi ke la, gon gran diferans, yon moun ki, ki nòmalman ki vin legliz, se moun li vin gade, e rad moun li vin wè, se soulye li vin wè kòman moun mete soulye a, oubyen se vin wè kòman moun ap chante, se paske gen mizik, e li vin la, li danse tou pou li pi swe. Sof ke w ap wè anpil moun, lè yo vin, lè yo fin swe, yo fin danse, si pa t gen swe, pa t gen danse, Yo, yo di, ah mwen m pa t beni nan, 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 nan sèvis la. E tandiske ou pa gen dwa beni. Ou te deja beni deja. Yn fwa ke w aksepte Kris, ou se yon moun ki beni. Beni deja. Ou konprann? Ou se yon, lè w, lè w nan adorasyon, ou santi ke w ap transfòme yon fason, sa rele edifye. Edifye. Ou konprann? Sa rele edifye. Donk, nòmalman, lè, lè, lè w nan yon kantik konsa, ou vin santi ke ou transfòme, ou vin konekte, ou santi ou konekte ak Dye. Ou ka menm ap kriye menm, ebyen sa vin rele ou edifye. E dèfwa, lè ou tande moun nan fè tout tenten bagay sa yo, li fin danse, li swe, kon yon bouki, pi kan y ap soti legliz la la, yon moun petèt pile pye l, li mande goumen. Epi gen moun tou, li poko janm, li pa di bonjou. Èske moun sa kapab nòmalman beni vre? Non. Oubyen èske moun petèt sa kapab bay Bondye yon louwanj avèk tout kè l vre? Non. Non. Si w gen, ou pa ka gen moun nan kè w, ou pa gen lahèn. Ou konprann? Ou dwe gen lanmou, ou dwe gen renmen, ou dwe renmen Bondye, ou dwe renmen pwòp tèt ou, renmen tout pwochen w, moun ki bò kote w, menm jan w renmen pwòp tèt ou. Menm jan w ap pran swen tèt ou, se konsa ou dwe pran swen lòt moun. Ou konprann? Donk se yon gran diferans ki avèk yon moun ki ki legliz, vin legliz, moun ki vin legliz la nou kapab di, pou nou kapab rezime sa trè kout ankò, moun ki vin legliz la se moun nòmalman ki ap gade moun, e se plezi li, se yon tradisyon, paske depi piti yo konn mete rad sou li vin legliz, li vin legliz. Ok. Men li poko aksepte Kris vrèman pou l genyen, pou l, epi nòmalman pou li kapab fè yon epistrefo. An ebre yo rele sa epistrefo. Epistrefo sa vle di yon chanjman de vi, yon repantans. Konprann? E apot Pòl, e Jak, Pyè di sa, li di konsa, fòk ke nou bay yon fwi de la repantans chak moun ki lakay Bondye. Depi w konvèti fòk yo deja ou kòmanse wè w se kretyen vrèman, bagay yo kòmanse chanje. Ou konprann? Ebyen moun ki kretyen an tou, se yo di w kretyen vyen de du mot Kris. Ou konprann? Epi paske se sa tou apot Pòl di tou nan Galat 2, 20, li di si je vis ce n'est plus moi qui vis, non. Padon, m pran dènye fraz la, men di car j'ai été crucifié avec Christ, et si je vis maintenant, Ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Sètadi, li te krisifye avèk Kris. Lè li te krisifye avèk Kris la, je ete krisifye. Je a, sètadi, mwen menm, kò m, e pèsonalite mwen, diplòm yo, non mwen, tout te krisifye. Krisifye, sètadi mouri avèk Kris. Kounye a, si l ap viv, se pa li k ap viv ankò, se Kris la k ap viv. Kounye a, sètadi kretyen an, se yon moun ki toujou nòmalman e o, o, m te ka di o sèvis de Dye. Lè ou di o sèvis de Dye a, ou se yon moun ki o sèvis de tout moun. De tout moun. Menm jan Kris te o sèvis de tout moun, li pa gen kèlkeseswa, nenpòt moun li ye a, li bon, paske li di sa nan Matye 11, 28 tou, li di, Venez à moi, vous tous! Ou konprann? San li pa fè okenn eksepsyon, tout kèlkeswa tip de moun ou ye a. Men se de menm tou ou menm antanke kretyen, ou pa dwe gen esepsyon. Ah non, sa m pa, mwen sa e paske se fanmi mwen m ap fè sa pou li. Non! Ok. Ah sa se paske se zanmi m, non! Pa gen bagay sa. Kèlkeswa jan sa ye, se ou dwe antre men w. Ou dwe antre men w. Pa egzanp, m ka ba w ti istwa tou kout. Lòt jou m al nan yon kwazad la, epi vwala, yo te envite m pou m te preche bagay. Men pandan m al nan kwazad la, m te, nou gon ekip. Ou konprann, nou gon ekip. E paske m byen di w anvan m rive la, ekip la, sètadi ke nan ekip sa w ap wè gen plizyè, tout lòt nèg yo, se m te ka di sèl mwen ki nan sot nan legliz mwen an, e mwen se prezidan ekip la prèske. Tout lòt nèg yo, se plizyè lòt legliz diferan. Donk objektif ekip la, se ini tout ti lokal non sèl ti kote a, fè pepinyè a, fè yon sèl pou nou fè yon gran tabènak, mete levanjil a lonè. Konprann? Moun ki pa kay legliz mete machin disponib pou al chèche moun vin legliz, vin tande la parole de Dieu. Se trè byen. Konprann? Donk se sa. Donk vwala lè m rive nan kwazad la, epi vwala m, inik yon fwa yo pase m mikwo a sèlman sèvitè, m kòmanse yon chan konsa, m kòmanse priye sèvitè, m santi pwisans de Dieu anndan m, epi m tou di pwisans lan, Yn fwa kou ki t anndanm la kounya la kel kel touche chak moun ki la imedyatman sèvitè moun kòmanse ap tonbe tankou tankou se poul men m te avèk mache ak ekip mwen gen kèk nèg ki t ansanm avèk mwen pandan mwen ap tonbe mwen m t anlè m di nèg yo al mete men sou yo priye avèk li misye ap fè ridikil toujou poko ale konprann. Pandan ke poko ale a, epi vwala, m di, non monchè, ale, ale! Li di, non monchè, se envite yo envite, bagay pa pou mwen. M di, non monchè, pa gen afè bagay pa pou ou. Depi se lakay Bondye, depi yo pa lakay Bondye, depi nan milye de evanjelizasyon, se tout moun, se travay ou antanke kretyen. Ok. Bon, m bon anpil bagay la, m pa kwè, m pa kwè, m pa konnen èske w sezi le vrè oubyen. Wi, m sezi, m sezi. Ebyen mèsi. Ya, se sa, se sa. Pastè, Ou marye? Oh wi, aktyèlman la li ta rele m la. Li tap rele m la. Li tap rele w la. E ou pa pran apèl la? Non, m pa oblije pran l men e li konn kote m ye. Ah ok, pa gen pwoblèm. Li konn kote m ye. Dakò e. Mwen marye, mwen gen prèske, mwen gen e 3 zan e 5 mwa depi m marye. Ah ok. Ya, m marye deja. Ok. E m marye. Ok pastè, pa ki mwayen, ki, pa ki wout ou pase la pou te kapab ateri nan Show Variété jodi a la? Bon, finalman, nou kapab di w, se yon fyète pou nou depi lè ke nou te resevwa nouvèl la, e pou nou te ka vin nan show sa, e nou pase tout jounen an malgre nou t ap travay trè di, pou m byen di w tou, e pa sèlman kenbe labib nan men nou, ap tann lòt moun, e se nou pa viv de, kòm nou ka di, sou ministè a. Nou pa viv sou sa, nou viv se pou pwofesyon nou. Anpil nèg toujou lè men vante tèt yo pastè, se pou nòmalman pran ti ofrann legliz la, ti ofrann 50 goud epi y ap bay la. Non, men m byen di w klè, m ap mete w alèz. Alèz. Oh non, mèt pran kout wòch. Di ap pare pou ou. Pare, pare. Ya, wi, kou pale de pwofesyon an, ki pwofesyon? Non, pwofesyon mwen, donk mwen se yon jeni mekanik, epi mwen fè soudi an jeneral. Lè nou di fè soudi jeneral. Sa vle di, m konnen, m konprann. Men ou pa konn rezime pou fanatik la ki poko konprann. Lè nou di fè Lè nou di nou fè soudi jeneral la, sètadi ke. Gade m non, w ap ban m kote w ap. E si w ale wè, nou gen yon, nou gen yon paj wi nan Facebook. Ou gen paj Facebook, ok. Nou rele Conocimiento General. Lè nou di Conocimiento General, sètadi ke nou genyen yon pwopozisyon, sètadi nou gen yon objektif pou nou pataje nenpòt tout tip de bagay, tout tip de talan e imen. Ou konprann, nou gen tout tip de bagay nou kapab fè sou li. Ou kapab gen nenpòt lòt tip videyo tou sou li tou, pa gen okenn pwoblèm. Men nou menm tou se yon gwo bòs soudi, nou fè. Te kèlkeswa kabin kamyon oubyen nou ta di baskil, kèk, m pa wè anyen menm. Gwo bagay nèt, gwo bagay nèt. Menm nan bato nou travay. Ayayay. Menm nan bato batiman nou travay, m pa ta bezwen di w. Nou tande wi ki gen bato, ki gen kamyon, ki gen gwo traktè. Ah, traktè. Sa w bezwen an, depi w bezwen sèvis sa yo, se kontakte pastè nou. Kisa w di y ap jwenn nou? E n ap jwenn mwen tou sou menm Conocimiento General, epi nou kapab jwenn mwen tou sou telefòn mwen 809 e. E 6 75 22 57 wi. Ok jan ke nan dèyè nou kapab jwenn pastè a la bagay sa ok pastè m gen yon kesyon pou ou wi kesyon vle chape m kon pale de pastè ki ap ki ap travay sèlman sou ministè yo sa vle di m konn ap swiv gen de gen de sèvis m konn ap swiv de pastè ap fè k ap rele de fidèl, ap rele fidèl yo, pote ofrann vini, men tan pou yo pote, men tan. Èske sa se yon obligasyon pou m se yon pastè, pou m ap rele yon fidèl, pote tan vini, vin met nan ofrann? Monchè, se yon ansèyman pa fèt. Se yon travay ki pa fèt legliz la. Anvè, e, anvè m ta ka di, e fidèl yo. Paske ofrann nan, dim nan, se yon obligasyon, se yon devwa. Sitou pou dim nan. Dim nan se yon obligasyon. Non, dim pa pale de dim nan. Wi. M pale de ofrann volontè. Paske gen moun nan, pa egzanp, k ap di, pote 2000, pote 3000, pote 4000. Èske sa se yon obligasyon pou m se yon pastè pou m ap rele fidèl pote vini? Non, non. Sa se yon apostazi ke l ye. Ou konprann? W ap di bagay ki pa nan Labib. W ap di bagay ke Bondye pa dakò avèk li. Non, m poze kesyon, m pa ka manke wòch non. Non. W ap ansenye moun yo, lè yo fin gen Bondye anndan yo, yo fin gen yon sifizamman konpreyansyon de sou Dye, kounye la yo vin wè se yon devwa pou yo menm, lè yo konnen ke sa k nan men yo a se pou Dye li ye, paske Aje 3 vèsè 8 di lajan e lò se pou Bondye. Ou konprann? E pa paske tou, lè w gen 50 goud a se lè w pote bay Bondye, w a di, a, m pral fè Bondye rich. Non. Bondye gen tout bagay. Bondye gen tout bagay. Li pa menm mande w si w vle bay selon konsyans pa w. Paske nan Malachi 3, li di, pote dim ofrann nan tanp lan pou èv tanp lan ka grandi. Sètadi, èv travay la ka grandi, travay yo, ministè. Paske nan legliz la gen plizyè tip de ministè. Gen ministè jenès, gen ministè dam, gen ministè granmoun, òm, ou konprann? Gen ministè pastoral. Donk, anpil ministè, e chak ministè sa yo, sètadi ofrann nan ta dwe divize chak yon pousantaj pou tout. Ou konprann? Pou nòmalman ou ta gen aksè pou yo kapab travay pou fè sa ou dwe fè a. E gen moun tou ou konnen ki vin nan asanble a, ki bezwen soulye, ki bezwen yon rad, ki pa gen pantalon, pa gen sa k pa ka vin legliz akoz yo pa gen soulye. Se sa kòb la la pou fè. Konprann? Se yon bagay pou ranje nan tanp lan pou fè l. Men ou pa ka ap egzije moun pote kòb nan ofrann nan, epi pou se pou pran ofrann sa pou met nan pòch ou, ou pa chache travay pou fè. Se yon rezon ke an kòmansman, o debi, m te di w afè pastè sa, mwen se yon bagay m pa t fin renmen, m pa renmen, pou rezon sa. E jiska prezan w ap wè anpil sèvitè de Dye ki gen, ki vle sèvi de Dye, ki vle sèvi Bondye, toujou pè pou yo kanpe pou yo di w yo se pastè. E mwen jiska prezan, m pa janm rive yon kote pou m di w mwen se pastè. M toujou nòmalman e prezante m nan non frè Bellevue, Bellevue Robenson. Pou ki rezon? Paske yo toujou gen anpil dout sou tip de nèg sa yo. Konprann? Pou rezon mwen chache m fòme tèt mwen e m gen anpil bagay nan men m pou m viv, pou m manje. Konprann? Gras a Dye. Ok. M gen yon dènye kesyon pou ou pastè, kesyon te chape m, li vini. Aprè kesyon sa a, aprè kesyon sa a, ou pral pale, ou pral fè yon ti kòmantè sou, sou m kapab di, pou kretyen k ap gade w la e pou payen k ap gade w la, ki mesaj ou gen pou yo. Sa vle di aprè kesyon sa a, w ap tou rantre nan mesaj ou, ki p ap twò long. Ok, dakò, sa va. Ok, pastè Bellevue, pandansetan ou se yon pastè, ou marye, si tout fwa, epi, pa egzanp, Kòm ou lage nimewo telefòn ou sou Wi, sou nan show a la, epi vou pou resevwa yon apèl yon moun, yon milyonè. Kòm ka di yon fi, milyonè ou milyonèz? Milyonè oubyen milyonèz, m pa konnen. M pa konnen. M pa konnen, m pa konnen. Ok. Epi, li di, a, m te renmen jan ke ou te pale nan show a, m apresye. E, bon, m vle ede w, men pou m ta ede w, fò w ta asepte ou mari m. Èske w ap dakò? Mari l? Wi. Non, m deja gen madanm deja, monchè. Se yon bagay menm li menm moun nan t ap deja fè panse, konnen ke m p ap reponn li. M p ap janm, m p ap, bagay la p ap pozitif. Bay, bay verite wi. Non, se byen, se byen. Sa vle di si l di m ap ede w tout bagay, Pase mwen men fò mari m. Premyèman, madanm mwen bèl fanm. M renmen madanm mwen, m pa janm di m broke avè l. E li jèn, e mwen mwen granmoun. Paske aktyèlman la m pral gen 33 zan. Ou konprann, laj de Jezi Kris. Ou di w granmoun. Wi, m granmoun, madanm mwen gen 23 zan. Imajine w, timoun. Timoun. Donk se ti bebe m gen nan men m jiskaprezan. M pa bezwen lòt. M sifi. M pa bezwen timoun konsa. M pa bezwen lòt. Ok. Ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm, bon. Pa gen pwoblèm, kòm ou pa m verite. Ou pa m verite, men pa gen pwoblèm, m ap rete avèk sa w di m nan. Non, se verite, sèvitè. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, e ou kapab di fanatik k ap gade w la yo, ki se kretyen, osinon ki pa kretyen tou, e ki mesaj ou gen pou yo? Èske se pou yo rete fèm nan levanjil oubyen sa k poko gen Kris yo, èske pou yo vini? Bon, m vle w pote yon ti mesaj pou yo. Bon, yon lòt fwa ankò, fanatik yo, e oditè yo k ap gade nou tou e k ap tande nou. E nou, konsèy nou kapab pote pou cheri telespèktatè sa yo, sa m kapab di, pou levanjil, m pa janm, se yon rezon m pa janm fòse pèsòn pran Jezi Kris. Paske Jezi Kris di konsa, se yon danje pou yon moun ki vin jwenn, ki vin jwenn Papa si Papa pa rele l. Pa rele l. Paske li kapab mete men nan chay la, li vire je, li vire dèyè. E se yon danje ke l ye pou ou. Donk, lesansyèl, Dye depi avan Dye te kreye lemond, li te gitan chwazi w. Ou gon predestine. Menm si w ap fè nenpòt bagay, depi w ne pou sove w, Bondye ap sove w. Ap sove w. Men yon sèl bagay, e gen anpil moun tou ki pran anpil neglijans sou sa, ki kenbe neglijans sou sa, ki pa vle nòmalman e ale nòmalman asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Se yon danje pou ou li ye. Paske ou pa konnen demen, ou wè jodi ou pa konn demen. Paske, pou nou kapab byen di w, e Jezi Kris pa lwen vini. L ap vini. Li pa, sa pa fab. Sa pa fab. E se pou moun ki t asepte l, ki kwè nan li, se yo menm ki pral ansanm avèk Jezi Kris. Si w konnen w pa t fè sa, ou pa pral ansanm avè l. Donk, konsèy nou menm jounen jodi a, nou swete ke e ou asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou. E n ap di w yon bagay, ou asepte jodi a, w ap regrèt. Ou pa asepte jodi a, w ap regrèt. Kisa sa vle di pa la? Nan aj ke w ye a la kounye a la, lè w vin asepte Kris, pou bèl bagay ke w pral jwi, pou vi liks sa ke w pral vi, monchè, ou pral di, monchè, m regrèt dèske m potko asepte Kris. E si w pa asepte l, ebyen lè nòmalman Jezi vini, lè anlèvman vin fèt, ou pral di monchè m regrèt m pa t asepte Kris, paske gad yon toumant ke m ladan, gad yon lanfè ke m ladan. Men m anvi mouri, m pa ka mouri. Donk se youn nan rezon m pa fòse moun pran Jezi Kris. Men m vle di w Jezi Kris gou, li bon, li redoutab. Bondye beni nou. Ok mes amours, nou deja tande konsèy pastè a e jan ke l t ap reponn kesyon yo. Bon, m p ap fin ba l 100 pou 100, si m ba l 100 pou 100, li va panse li twò pastè. Non, non! M ap ba l 95 pou 100, lòt 5 la m sere m bay Carel m manje. E bon, nou rive nan fen videyo a, e nan fen show a, e kote ke Nou remèsye pastè nou anpil, fason ke li t ap reponn kesyon yo. Wi, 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 mwen la wi. M santi m kontan, e m santi m rejwi tou, e m santi ke se yon fyète pou m te envite w nan show Varyete jodi a. Mwen menm tou. E se yon plezi. Lè m te fè apèl avè w, ou pa t fè m wont, ou pa t fè m malonèt. Ok. M santi se yon jwa pou mwen, e Bondye ap kontinye beni w, e paske Mesaj sa ou pote jodi a la, m jwenn ladan l. Ke non Bondye beni. Ke non Bondye beni. E nou menm tou nou vrèman satisfè nan fason tou paske nou defoule nou nan sans ke se de verite, se de bagay ki nan verite ki nan nou, nou vle pataje avèk piblik tou. Ou konprann pou plis moun kapab tande verite sa yo. Ou konprann? Paske Jezi Kris pa yon fab. Yeshua Mashiach pa yon fab. Lè nou di Yeshua Mashiach, nan lang ebre a, se konsa ke l rele. Ou konprann, se konsa ke l te rele. Se nan nou, se nòmalman, se nou menm ki chanje l. An franse, w ap gade, an franse, an kreyòl, an espanyòl, an anglè, yo prèske ekri menm jan. Yo pa pwononse menm jan, men yo ekri menm jan. Men, an ebre, yo di Yeshua Mashiach. Nan non sa a, mwen salye nou trè fò e rete avèk lapè nou. Ok mes amours nou jwenn nan fen video a nou di tout moun mèsi ki tap gade show sa e ki tap ki te pran ki te prete nou tan ki te gade show sa Bondye pap manke pa beniw toujou rete sou show sa sou menm chanèl sa wap gade ki se Maestro Evens TRK fòn pa bliye tou nou gen chanèl nou ki pi gwo chanèl nou nan mond lan ki se Kaiden Production Kaiden Production Bondye beniw dèyè kamera e pa bliye pèsekisyon mes amours pa bliye pèsekisyon chak dimanch chak mèkredi a 7 è edmi nap jwenn feyton sa. Ou menm ki se kretyen, kit ou pa kretyen, rete branche feyton sa, wap jwenn leson paw ladann. E nou di mèsi avèk tout fanatik ki toujou la, ki toujou rete fidèl sou chanèl la, espesyalman avèk Darou, espesyalman avèk Team Blaze. M salye nou an gran jan, les Ginettes, m salye nou. Bondye beni nou. E yon gwo kout chapo pou staff. Team Lakay. Staff Team Lakay se yon staff ki devwe li pou l travay pou Bondye e pou travay tou pou tout fanatik li yo. Bon, nou pa bouke travay si nou menm tou nou pa bouke ede nou pataje travay la. Se trè byen. Nou pap janm bouke. Toutan nou menm n ap gade, nou menm n ap travay. Egzakteman, paske nou se yon faktori. Toutan n ap achte pwodui, nou menm n ap vann pwodui. Lachin pap janm manke pwodui. E talè m pap janm bouke travay. Yeah, yeah. Enpè Toutan Bondye ban nou bon opòtinite, sante, e m panse ke n ap travay. M swete ke Bondye tou e ban nou plis oryantasyon. E paske m kapab di w, l'intelligence vient de Dieu, men la connaissance vient e soti nan liv. Ou konprann? M swete ke Bondye ban nou plis entèlijans pou nou kapab itilize plis nan sèvo a. Paske jiskaprezan, malgre lòm kreye bato, yo kreye avyon, yo kreye dyèt, yo kreye telefòn, pil bagay estrawòdinè, machin. E jiskaprezan, lasyans di nou ke lòm itilize sèlman 5 pousan nan sèvo a. Bon, imajine w, bon mwen Lili, m pa konn itilize 2 menm. Ya, se sa l ye. Si w ta rive itilize 6 pousan, 7 pousan, bon, ou se yon moun estratèrès, wi. Ya, se sa. Pa gen pwoblèm, mezanmi. Ou menm ki ta bezwen yon bèl foto, yon bèl videyo, ki ta bezwen gen Marocain Production, kontakte nou. Ou deja konnen w ap jwenn nimewo de telefòn nou nan deskripsyon videyo yo e w ap kontakte nou. Kèlkeswa sa w ta bezwen nan men nou, w ap jwenn li, kontakte nou senpleman. Epi, sa w tande a la, KLM deja lakay ou. Epi, Maestro, se te yon plezi pou m te gen nan show Varyete. Trè byen. N ap rankontre nan lòt show ankò ki se yon lòt jedi nan menm lè sa a. Epi, kenbe fèm nan Bondye. Trè byen, ok, dakò. M salye tout ekip la, m salye tout fanatik yo. Kenbe la, pa lage. Bondye beni nou.